ka konprann ou. Paske gen anpil bagay k ap pase, anpil bagay k ap dejenere, men si ou pa pale, moun pa konprann ou. Men yon bagay ke m vle fè nou konprann, mwen konprann tout sa l di an, e nou menm tou fanatik mwen, mwen konprann tout sa ke nou di an. Nou di ke m pa pale vrèman, se pa paske mwen mute ki fè m pa pale. Se pa paske m pa konn pale ki fè m pa pale. Paske yon moun ki pale avè m nan telefòn kapab di w ke sensèman, lè m ap pale avè w, mwen pale avè w pou konprann. Lè m ap pale avè w, mwen detaye tout sa m gen pou m di pou ou. Se jis kòmsi ke mwen wè ke li pa twò nesesè pou w ap monte sou Facebook, pou w ap bay eksplikasyon tout tan. Mwen panse ke nou gen 2 zan avè m sou entènèt lan. Nou konn pèsonalite m, nou wè ki moun mwen ye. Kisa mwen pwomèt nou sou entènèt lan? Ke mwen p ap ba nou manti. Se menm jan ke mwen te fè eksperyans avèk anpil moun sou Facebook, kote ke w ap wè yo di ke m pa ba yo valè. Mwen pa sesi, mwen pa sela. Se pa ke m pa ba yo valè. Se senpleman, tou senpleman ke mwen pè. Mwen pè pou m pa nan telefòn a yon moun ke pou moun nan pa pral di m yon bagay ki ke aprè sa l pral rikòde pou l di m te di. Mwen jis pè paske mwen wè kòman bagay yo ap dewoule, mwen jis vle pa fè pati de yo. Gen de fwa moun nan li menm ankò l kreye pwoblèm ni, apre sa l vle ke ou monte, li vle ke ou monte pou vin eskize w, oubyen pou monte pou vin pale de sa. So, I don't think it's necessary. Mwen panse ke se yon bèl bagay, yon bèl travay ke n ap fè pou kominote nou an. Gade kòman ke m antre nan HMI lan, m fè yon mizik kote ke avèk èd nou, avèk èd Facebook, mwen te ka fè 1 milyon views nan 3 semèn. Kote ke m te kapab trending, trending sou YouTube, sou twazyèm jou ke m lage videyo m nan. Sa vle di ke n ap fè yon bagay pozitif. Si jounen jodi an la nou kapab gen Belair ki voye zye sou mwen, k ap gade m, se paske nou tout ansanm ap fè yon bagay ki pozitif. Alò mwen panse enèji pozitif lan pi nesesè olye ke nou fokis sou ti zen, ti this, ti that. I think it's better if we move forward. An nou eseye montre lòt moun ke nou kapab fè yon diferans. Ann eseye montre lòt nasyon yo ke nou gen pwa tou, nou gen power tou. Poukisa Afriken an li menm l ap fè l? Poukisa lòt nasyon an li menm li ka fè l? Why? Fransè a ka fè l. Y antre, yo fè sa yo vle. Nou menm Ayisyen an tou, n ap rantre, n ap fè sa nou vle, n ap montre ke nou gen pwisans, nou gen moun dèyè nou. Ok, se pa sèl Florence ki gen moun dèyè l. Tout moun gen moun dèyè yo. Ok, e nou pa gen pwoblèm. E nou wè sa mwen fè jodi a la, l ap ouvè pòt pou plizyè lòt atis. L ap ouvè pòt, se pa sèl Florence k ap rantre ladan l. Nou gen yon pakèt atis ki ka rantre ladan l. Paske yo wè ke nou sipòte, nou kapab fè travay la. Lè yo gade yo monte, yo wè 10 000 moun ap gade. Oh really? Yo pa t panse gen tout Ayisyen sa. Oh really? Yo pa t panse gen moun konsa ki ka swiv nou. Oh really? Yo pa t panse gen moun ki ka sipòte yo. Oh really? Yo pa t kwè. Lè y ap gade videyo m sou Facebook, y ap wè ke moun ap rele anmwey pou mwen. Lè m pase yon kote, y ap kriye, y ap rele anmwey. Of course, we can do it! Nou ka fè l! Nou ka fè l, se pa sèl Florence ki ka fè l. Moun w ap mache avè l la, sipòte l, back up li 100%. Paske le moman ke Florence antre, tout ap rantre. Oubyen le moman li menm l antre, tout ap rantre. Paske nou se Ayisyen. Ayisyen. Se yon sèl bagay pou nou met nan tèt nou. Nou se Ayisyen. We are Haitian. So if we put ourselves together, if we get together and we push each other, we can make it happen. Let's push each other. Ok? Se sa m swete de nou tout k ap gade an. Lè m vle pale, m pale. E m kan pale. M ka pale. Trust me. Ok? If I choose not to speak, se paske m wè li pa nesesè to speak. Ok? Sispann desann yon sè nou. Sispann joure yon sè nou. An nou mete tèt nou ansanm kounye an pou nou avanse. Sipòte youn lòt. Chanje game nan. Ok? I hope ke aswè a la, nou te tande m, nou branche avè m. Se sipriz sa m te gen pou nou. M te gen ti speech sa pou m te ba nou. Se pa ke m te ekri l. M jis konnen li la nan kè m. Ok? Mwen sipòte travay tout moun. Mwen apresye travay tout moun ap fè nan moman. Ou menm ki deplase, ki kite lakay ou, ki se yon nurse, ok, k al take care lòt moun, ou se yon gwo moun, fòk tout moun sipòte yon nurse parèy nou. Lè nou wè yo nan lari an, pa tou gade l nan travay ou pou di, oh, entèl, entèl se yon nurse. Just di, baby, you doing a good job. Kontinye, ok? Lè w wè yon lòt moun ankò ki nan yon lòt travay, pa gade l pou w ap di l, oh, entèl, se sesi, sela l fè. Non, di l w ap fè yon bon travay. Ok? So, nan moman m ap fè nou konnen ke mwen, m ap fè yon gwo reparasyon nan biznis mwen ki se restoran m nan. Alright? Se avèk pawòl negatif nou ki pouse m pou m fè l. Men kanmenm, mwen pa t vle se avèk pawòl negatif nou ki te pouse m pou m fè l. Mwen vle ke pou nou te pozitif tou. Pou nou rete pozitif. Pou nou di, girl, you can do more. Ou ka fè plis. Push it. Do this. Do that. So, m panse next time m ap envite nou nan grand opening restoran m nan paske m ap fè yon new thing. It's a new look. Ok? New thing. It's a big thing for me. Se yon gwo bagay pou mwen. M ap salye mari m. E tout moun ankò. Ouf. K ap gade m yo la, nou konnen m renmen mari m anpil. M ap voye yon gwo salitasyon a Guy Marlon Duré, ki kenbe m, ki lè m down, ki sipòte m. Alright, m ap di mari m thank you. E l pa t ka la avè m aswè a paske bòs yo nan restoran ap fè yon travay pou mwen ki beautiful. M ap salye Junior ki nan restoran nan moman, k ap fè yon bèl travay pou mwen, ok, k ap repare, renouvle, fè bèl bagay pou mwen nan restoran. So thank you Mesye Duré ki nan restoran nan moman, k ap fè yon bon travay kòm yon bon mari, ki toujou la pou sipòte m. Lè m ap kriye, se epòl pa l mwen jwenn pou m kriye. Apre sa, mwen gen sè m yo lakay mwen ki ede m, ki sipòte m, ki back up mwen. Ankò yon fwa, Gaël Jacques, Joy Jacques, Shell Créole, Rose Christine, manman m tou k ap gade m. Manman m konnen ke manman m ap gade m nan moman, but manman m pa chwazi pou l parèt sou nou sou Facebook, paske li pa renmen kòman bagay yo ye sou Facebook lan, but m konnen ke l la avè m. yon gran salitasyon a manman m ki la. So, I feel like m pale too much. I talk too much. E m ap di tout moun ankò yon fwa.